ranmase vyann pèpè pou l vann. An, manman w ap ranmase bagay nan fatra? Mete sa sou, met pantalon sa sou. Vini, vini. Dekou. Guys, talè m ap fè misye mete yon pantalon sou li paske ya, misye a yon stil pye atè li vin jwenn mwen. Ou mèt fout tich la toujou menm. Ki laj ou menm? 11 an. 11 an? Hein, e pa sa? Misye gen 11 lane, pa vre? Kote kisa w vin la ou menm? Mwen m ap fè pase mizè, pa m ap fè pase mizè, ban m kout beki nan tèt. Ba w kout beki? Kòman kout beki a? Kout beki nan tèt. Ki bò manman w jwenn a beki sa? Non, papa m ki konn ap ban m kout beki, manman m konn ap ban m kout pilon. Men yo andikape? Non. Sèl papa m ki endikape. Sa papa w genyen? Li te pran 9 bal. Papa w pran 9 bal? Wi. Ki bò papa w abite? Ki bò w abite? Non, ki sa m ap desann Lasalin. Ok. E Lasalin li te pran bal sa yo. E vre? Wi. Men kounye a, kiyès ki montre w òfelina frè Edson? On moun. Hein? On moun. Ki moun? Li te kanpe devan la, apre sa l ale. L ale, ok. Ok. Misye zanmi w? Wi. Jodi a si e misye m pran m pa pran w, ki jan w ap santi w? M ap santi m byen. Hein? M ap santi m byen. Si m pran misye? M pa pran w? M ap santi m byen nan lari a pa te gen moun k ap ban m kou. Hein? Pa kriye monchè, pa kriye. Lòt misye ap kriye tou deja. E w ap kriye man? E de zanmi yo ye. Depi vandredi y ap mache la? M te wè yo vre. Wi depi vandredi. E pou yo m te la. E pou yo tou le 3 m te la. Kote sandal ou? Li te chire? An sa vle di lè w soti jis Site Solèy ou vin la epi atè? Wi, misye di m sa wi. Sa fè depi avan yè m ap pede di m bezwen pou yo. Bay misye fè yon ti chita mwen. M ba l. Tèt chaje men. Poukisa w kriye? M pa tande non. Pa non, redi sa w di a. Pa pale klè. Fò pale fò paske m pa tande. Oh depi m pran w, depi m pran w fò m pran misye tou.